Bif la pou mwen menm, se pa kòmsi rabese nèg lan non. Se pa kòmsi al chache tout ti bagay non pou nou vini pou nou blaze l non. Se rantre nan studio, fè yon bagay ki pi bon pase l. Li fè yon mizik avèk Kendrick Lamar, ou di e pa Kendrick Lamar, kounye a kisa w ap fè ou menm? Si w gen yon atis ou byen avè l, oubyen ou di ke entèl se baz ou, oubyen entèl ap fonksyone avè w, entèl konn poze tou, al chache l, fè yon mizik avè l ou menm. Se la konpetisyon an kòmanse. Se sa k konpetisyon. Men lè w parèt kòmsi w ap chache tout ti zikzani pou w ap di e pa vre, ou s on orijinal kokorat. E sa m di a m kanpe dèyè l, ou s on kokorat, ou s on hater, ou s on fake. Lè w pa vle on moun avanse, ou p ap avanse. Ou p ap avanse. Fò w konnen sa. W ap priye Bondye pou entèl tonbe. Konpetisyon an se sa l ye. Se pa pran mizik nèg lan pou ap joure sou li, pou ap pale l mal non. Se pou al chache yon atis pou fè yon mizik ki pi bon ke pa l la. Yon atis ou konnen ki gen hit, ki pi gwo atis ke Kendrick Lamar pou depase misye. Men se pa al dèyè, pa rete monte sou entènèt, ouvè fè djòl nou fè bòkyè, n ap ranse nan tèt moun. Paske sa n ap fè la yo, e kòmsi m nan plas Mechanste tou. N ap fè l pou mwen tou. N ap fè l pou mwen tou. Men m toujou di sa mwen menm. On nèg ou bezwen fè konpetisyon, ou konn chante, rale mikwo w, al nan estidyo. Ou bezwen bif Tony Mix, rale aparèy ou. Mete moun devan w, fè sa m pa fè. Fè l pi byen pase m. Se defi sa ki pou nou genyen. Se pa vin pran nèg la soti albòm li. Nou gen yon enèji pou nou kraze nèg la. Men enèji sa, poukisa nou pa pran l pou nou di, yo, congratulations brother, menm lè ou choute sou mwen vre, men yo, felisitasyon man, yo, bèl feat, m renmen sa brother, rete jan w ye a, epi n ap kontinye.